Bonjou, bonswa moun mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Bon, jodi a m vini ansanm avèk yon videyo la, yon videyo ki pou fè kè nou kontan. E m konnen ke nou ap renmen l anpil. De, yon videyo de WhatsApp m vin pale nou, n ap wè m gen de WhatsApp diferan sou telefòn mwen an. WhatsApp anlè a, se WhatsApp Messenger, WhatsApp sa, se WhatsApp GB. M vin pale nou de li, fonksyon l, kijan l fonksyone, paske m konnen n ap renmen l anpil. Li gen anpil moun ki pa ta renmen moun gen kontwòl yo sou WhatsApp, enben m vin ak solisyon pou nou. Enben pou nou rantre nan videyo a, n ap klike sou WhatsApp GB. WhatsApp sa, nou p ap jwenn li sou Play Store, n ap jwenn li sou Google. Se sa k fè m p ap mete link, pafwa nou gen dwa a rive, nou pa ka telechaje, nou pa jwenn li, sa fè m p ap mete link. N ap jwenn videyo sa, WhatsApp sa sou Google, nou p ap jwenn li sou Play Store. Ebyen ok, WhatsApp la pou E kijan m te ka di l, pou nou envizib sou WhatsApp pou moun pa wè lè nou an lin, nou wè ti kwa sa, nou pral klike sou ti kwa sa. Pandan w klike sou ti kwa sa, mwen pa m nan te gentan konsa, w wè premye opsyon, dezyèm opsyon kote ki gen ti revèy la, nou pral wè li gon ti baton kouche sou li. Ou wè ti baton sa, li fè moun pa wè lè w an lin. Menm lè ke ou an lin, moun nan pa wè lè ou an lin. Ok, m ap etire l pou nou wè kijan l pral reprezante. Ok, m etire l, m klike sou li, m etire l. Ou wè pandan m etire l la, e ou wè li gentan di m moun sa an lin, Google. Li an lin. Ou wè li di w moun sa te an lin, Benaden, li te an lin a 11 è 33. Nou wè l? 11 è, kote 11 è 33. Ok, men li, w ap wè li te an lin a 11 è 33. Ok, la tout moun wè ou an lin. Ok, pou nou mete l pou moun pa wè nou an lin, n ap klike sou ti kwa ankò. Pandan nou klike sou ti kwa, nou wè sou ti bouton revèy la, lan dezyèm opsyon an, n ap klike sou li. Epi lè w klike sou li, li, sa vle di la, pèsonn p ap wè si w an lin. Pèsonn p ap wè si w an lin tou, men konsa tou, p ap wè si moun nan lin. Bagay sa yo kèlkonk, se konsa l ye. Ok, e yon lòt fonksyon ankò, tankou, Gen de pafwa nou gen dwa ap fè yon bagay sou telefòn nou, epi moun sitèlman ap voye mesaj ban nou, nou vin pa ka fè sa n ap fè a akoz mesaj ap anmyade nou. Epi men solisyon, n ap rive sou ti sin wifi sa nou wè anlè a, sou ti sin wifi sa, n ap klike sou li. Pandan nou klike sou li, ok, n ap desann anba isit la kote ki di Activar tema. Epi n ap klike sou Activar tema la. Ok, tann li, ok. Ou nou wè l konsa, si sin wifi a gen yon ti baton sou li. La li, mesaj p ap antre, mesaj p ap soti. Sa, si n ap fè yon bagay, n ap gen tan pou nou fè sa n ap fè a san pwoblèm. Paske mesaj p ap antre, mesaj p ap soti. Ebyen, se videyo a sa m te vini ansanm avè l pou nou. Epi m konnen ke n ap renmen l anpil, l ap fè kè nou kontan. Epi m konnen n ap renmen l. N ap rewè ankò lan yon lòt videyo. Mèsi.